EDE se yon pati du centre. EDE se yon pati de la synthèse. EDE kwè nan diskisyon, EDE kwè nan negosyasyon. Men EDE pa kwè nan negosyasyon woule m de bò. EDE pa kwè pandan pèp la, li menm, li nan kalamite, advèsite, pwoblèm li ye la, nou ka rete toutan anba yon tab avèk yon premye minis pandan 2 zan ki ranfòse mizè yo, ki ranfòse tribilasyon yo, ki ranfòse ensekirite a, ki fè tout sa nou konnen yo. Nan sans sa, EDE kwè plas li se bò kot popilasyon an ki kwè ke dezyèm wawonn negosyasyon an se yo k pou fè l. Lòt zanmi pati politik ki yo menm deside pou le prezan moman sipòte Ariel Henry, nou panse ke se lavni ki ap bay rezon. N ap kontinye pale avèk yo paske nou kwè ke jodi a nou ka konprann ke yon pati politik vle pale avèk Premye Minis Ariel Henry pou kapab òganize e planifye demisyon l. Men nou p ap janm konprann okenn estrikti òganizasyon vle kowabite e mande pou Ariel Henry se solisyon ak pwoblèm peyi a. Jodi a pèp ayisyen an dakò ke mesye Ariel Henry se pa solisyon ak pwoblèm lan. Piske si l te solisyon ak pwoblèm lan, se 2 zan li fè l ap gouvène. Pa gen okenn chantye ki kanpe. Pa gen konsèy elektoral pwovizwa. Pa genyen okenn efò ki fèt pou refòm konstitisyonèl. Kidonk pa gen eleksyon. Sitiyasyon ensekirite a ekstrèmman agrave. Kriz ekonomik lan vin pi egi. Pèp la ap soufri. Moun yo nan grangou. Moun yo nan lamizè. Sa k te pwopriyetè vin lokatè. Yo pa lokatè ankò kounye a yo nan lari yo sanzabri. Men ki sitiyasyon n ap viv. Pèp ayisyen an, li pale, nou menm nan EDE sou tab negosyasyon an, nou pote pawòl li, men gon kote pasyans popilasyon an ap rive e mwen kwè ke nou dwe tande l pou n akonpanye l nan lari a. Mèsi anpil. Mèsi anpil laprès. Randevou a kase dimanch 17 septanm a 10 è nan Dèlma. Gen yon gwoup k ap soti nan Dèlma 33 bò plas Jedi. Gen yon gwoup ki deja ap rasanble bò TNH. Gen yon lòt k ap soti pa anba nan Kafou Aryopò. N ap pran wout pou n moute Dèlma, pou n antre Dèlma 42. E destinasyon an se devan Primati, se la nou pral lanse mesaj ke pèp ayisyen an pral lanse avèk Ariel Henry. Mèsi anpil. Thank you. M konnen sitiyasyon peyi a difisil, li difisil pou manm laprès yo tou, paske mwen sèten gen anpil difikilte pou nou vini la maten. Nou ka wè se yon peyi ki fèmen. Nou ka wè se yon peyi ki san gouvènay. Nou ka wè se yon peyi ki pa gen premye minis, ki pa gen gouvènman nan tèt li. Se sa k fè, pati politik EDE, menm jan avèk anpil lòt òganizasyon, yo envite pèp ayisyen nan yon mach pasifik kont ensekirite, kont lavi chè, kont kidnaping, yon mach an solidarite avèk fanm, tifi y ap vyole, yon mach an solidarite ak moun Kafoufèy, ak moun Nazon, yon mach solidarite ak moun Kanaran. Se sitiyasyon moun Kafoufèy, moun Taba, moun Kanaran, moun Bon Repo, moun Penyi, moun Solino, moun Lilavwa, moun Nazon, pou n site zòn sa yo sèlman, san konte anpil lòt ki sou gwo menas gang ak zam. Nan ka sa yo, fanm kou tifi ap sibi zak vyolans tout kalte. Moun ap mouri pa pil ak pa pakèt. Ti machann, chofè, ouvriye, medsen, enfimyè, biznismann, avoka, enjenyè, jounalis, polisye, pwotestan, vodouyizan, etidyan, pwofesè. Pèsòn pa epanye. Anplis tout vyolans sa yo, youn nan pi gwo vyolans popilasyon an ap sibi, se abandon ak mepri gouvènman Ariel Henry ap dirije a. Moun Kafoufèy ap mouri, ap kouri pou ensekirite ak vyolans, gouvènman Ariel la abandone yo, li meprize yo. Moun Taba ap mouri, ap kouri pou ensekirite ak vyolans, gouvènman Ariel Henry ap dirije a abandone yo, li meprize yo. Moun Kanaran ap mouri, ap kouri pou ensekirite ak vyolans, gouvènman Ariel la abandone yo, li meprize yo. Moun Solino ap mouri, ap kouri pou ensekirite ak vyolans, gouvènman Ariel Henry ap dirije a abandone yo, li meprize yo. Moun Bon Repo, moun Lilavwa, moun Nazon ap mouri, ap kouri pou ensekirite ak vyolans, gouvènman Ariel Henry ap dirije a abandone yo, li meprize yo. Nan sans sa, pati politik EDE ak anpil, anpil lòt òganizasyon nan tout sektè nan lavi nasyonal la deside lanse yon mach pasifik dimanch 17 septanm k ap vini la a, a 10 è nan maten pou pote solidarite ak moun Kafoufèy, moun Taba, moun Kanaran, moun Bon Repo, moun Pènye, moun Solino, moun Nazon ak tout lòt zòn kote konpatriyòt yo ap sibi vyolans anba gang ame. Twòp san koule, nou pa kapab ankò. Ayiti p ap gaspiye. Nan sans sa, tout moun envite, moun Nazon, moun Dèlma, moun Petyonvil, moun Kafoufèy, moun Kanaran, moun Bon Repo, moun Tijo, moun Kanapevè, moun Pènye, moun Debisi, moun Fò Nasyonal, moun Simon Pele, moun tout katye nan zòn metwopolitèn lan envite. Kèlkeswa ran sosyal ou, kèlkeswa relijyon w, kèlkeswa pati politik ou, kèlkeswa òganizasyon w, ann al mache pasifikman ansanm. Men nan ki pwen n ap rasanble: Kafou Ayopò, Dèlma 33, zòn Televizyon Nasyonal, anba limyè Lali ak plas Sen Pyè nan Petyonvil. Kouwè pati politik EDE toujou di l, batay pèp ayisyen pa genyen an, se batay li pa janm mennen an. Batay pèp ayisyen pa genyen an, se batay li pa janm mennen an. Mèsi! Randevou kase sou beton an, dimanch 17 septanm k ap vini la a, youn di lòt. Mèsi lafòs.